mare sa, brother. Bèl ti biatch, brother, men. Gade w sou telefòn ou, frè. Si sa pa mal, frè. Bèl bagay nèt wi, zanmi m. Yo, on ta de bèl limena nan lari a, nou pa ka fè yap, frè. E pa manti non, papa. Dèfwa ou konn bon wi, men. Ke w gon limena nan men w, baz. Men fò w konprann nan men w, frè m. Ah, monchè. Sa w ap pale a, baz. Mwen m ap vin la, baz. Ki bò? Vin, vin. Vin bò isi, papa. Sa pa mal non, frè. Non, papa. Se vwazin nou ye, menm. Ah, bon, sa pa tèlman maltrete l, baz. Maltrete l, men bèl timoun sa. Oh, tèlman maltrete l, baz. Anpil, baz. Si, bèl timoun. Tèlman maltrete l, baz. Men mwen byen, men. Byen, men, anfòm, men. Sa k pase, men? Sa k pase? Yo maltrete l anpil, baz. Frè, bon, se pa pran chans mwen la, paske ale pa menm te di m pa bon, frè. M pral pran chans mwen la. Anben, menm kou y ap maltrete l la, baz. La m pral pran chans mwen. Li ka bon. Ale pou wè, baz. Ou pa kòmsi, kòmsi ou ta ban m yon demo, yon demo m ta di l menm. Non, depi w rive sou li, baz. Pa twò jènjan non, men. Depi w rive sou li, tout sa ou gen pou di li, ou gen pou t ap sot. Ah, pa bon. Non, pa bon. Pa bon, pa bon tou, baz. Non. Kòmsi, kòman m pral sou li? Annik rive, salye moun nan pou kòmanse bagay. Wi. Bon, kòman? Bon, m di w ale, baz, ale, ale. Depi w tounen la, mwen dakò. Ok, baz, pa gen pwoblèm. M ap tounen, baz. Eh! Men, baz. M ap tounen, wi. Èske m ap kapab? Èske m ap kapab? Èske m ap kapab? Ok, baz. Ok. Ya, men l ap vini. Hey! Hey! Salut, salut, demwazèl. Kisa w gen la, cheri? Anyen, baby, ou bèl timoun ou ye, mwen. Gade yon bèl ti pitit, mesye. M anvi wè w, m anvi al lakay ou, m anvi fè ti pale ansanm avè w. Paske sa ta fè m plezi anpil. Mesye, se pa mwen m ap travay wi. Sa pa deranje m. Yon bèl timoun tankou w. Yon blondè tankou w. Gade yon lanj. Yon lanj ou ye wi, cheri. Bon timoun tankou w. Yon moun tankou w. Gade yon kreyati, mesye. Kote w sòti? Eh. Baby, ou bèl cheri, gade yon bèl timoun mesye. Ou pa sanble avèk sa. Ou pa sanble avèk yon bòn. Yon bèl timoun, gade. Ey, kote l sòti? Ey. Ebyen, e sa w panse, e sa w panse si m ta vin lakay ou pita? Ok cheri, m ap vini. Mesye. Gade yon bèl ti bouzen mesye. Ki bon. Ey! Tifi a tèlman bèl li fè m timid wi mesye. Ey toulèka, n ap wè pita. N ap wè pita. Ey, sa m pral di l pita ey! Sa m pral di l pita ey! Se sa ban m yon de grenn pawòl. Se sa ban m yon de grenn pawòl epi m ap bon sou li. M ap bon sou li. Yo! An yon fèt baz. Fèt! Bon fèt baz. Ba yo bon fèt, bon fèt baz. Sa l di w? Sa l di w? Hein? Sa pa anyen baz. Kisa l di w? M mande l kòmsi pou m vin lakay li. Li di m si m vle. M pa kòmsi m pa konnen kòmsi kisa. Li pa di w moun lakay li djak anpil baz. Li di m sa wi men m pa konnen men ou pral avè m men. Mwen menm? E pa patnè m ou ye? E pa patnè m ou ye men? Baz. Ou janm konnen nèg sa yo te djak baz? Baz, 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 ban m di w. Kòmsi, ban m di w, a monchè, m ap fè kòmsi m rive lakay ou a men. Ou konprann? Epi, m ap di m sa dlo. Epi, kòmsi m tande a men, epi, y ap ban m ti dlo, epi m ap tou ale ansanm avè l, m sa panse. Nèg la bon wi. Depi yo wè gason antre nan kay sa baz, yo fè la chawony kouri chita wi. Kòman sa men? Non monchè, m ap degaje m, m ap degaje m. W ap degaje w. Antoulèka, ann ale men. Ou konprann, nou pral jere may nou nan bòdè, epi, ann ale. Aprè sa, pita, baw. Ok. Hey, wap fè ti èske nèg sa renmen m vre? Premye fwa nan zòn nan m rive yon ti gason m renmen wi. Tout lòt yo pran pòz yo renmen m, yo renmen m, men sa menm m genlè ap pran yon ti chans avè l. Antoulèka, ban m ale paske timoun yo la. Mezanmi, kote nou, madanm? Yayan! Mesye, mesye, gade kijan la sal. Mesye, mesye, gade yon tenten non kay. Poukisa m ap peye bòn? Gade, bagay madanm mwen wi. Bagay madanm mwen sot sou li depi yè. Gade, kèt mesye, kot madanm mwen? Madanm! An tenten mesye. Bon, si m t antre la avèk yon moun, si m vin la avèk yon zanmi pou l wè kay mwen nan eta sa a, pou l gade pou l wè kay mwen nan. Mesye oo. Bon, m chita, bon. E kote la mesye? Oh, kòman ye la wi mesye? M gen 2 kesyon pou ou. Premyè a, kot madanm mwen? Depi maten madanm mwen pati wi. Dezyèm kesyon m genyen, poukisa m ap peye w nan kay sa? Nan kay la, ou vle m mete w deyò nan kay la? Ou vle m mete w deyò? M pa menm konn ki kote pou w rete. Si m fout ou deyò la, kote w prale? Nan yon kaka, kon si m te vin la avèk yon moun. Se pa fòt mwen non, depi m Non, ki fòt kiyès li ye? Fòt kiyès li ye? Depi m pati. Fòt kiyès li ye? Depi m pati mesye a nan. Sa w di nan pa gade m non. Ou pa konnen. Bon, kot madanm mwen menm? Kot madanm mwen? Nan yon tenten mesye. Bon, si m te vin la avèk yon moun, konsa w t ap fè m wont? Gade, pa janm fè m bagay konsa ankò, tande. Pa janm fè m bagay konsa. Gade, rapid! Rapid vini! Rapid vini netwaye chanm nan. Monchè, gade, wè m ap soti. M ap soti, m ap deplase la. M ap fè 15 minit la, lè m tounen depi m wè la, konsa. Ban mwen madanm mwen la lè m tounen. Èske mwen ka pale vre? Baz, men pawòl yo. Men pawòl yo, pa tande? Ben wi, sa mwen di se, m gen bon ti konnen. W ap pale baz. Mezanmi hee si pa t wont revoke m la Bondye sa m tap fè anpli deja pa gen ti bra m pa gen anyen nan tèt mwen Bondye pou m apran oh senyè sa m tap fè si pa t wont revoke m bon m sèvi tann avan m vin m vin manje m fè ti travay la. M tap mouri, m tap mouri. Si yo ta revoke m la Bondye sa m tap fè. Mezanmi, ou patwon gentan vin ankò? Lage patwon pat sot aple m. Kilè l gentan tounen la ankò? Èske jodi a e travay li lage? Bonswa. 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 Kòman w chéri? Sa w t ap di la mesye, si patwon w te la, sa w t ap fè? Sa w nan pase la? Si patwon w te la, e konsa nou t ap vin la tou? Ou te gen 90 pousan chans pou mwen ansanm avè w. Vi ke se bòn ane w vin swete m, zewo. Men cheri poukisa cheri? M ta swete w bòn ane. Imajine w, bòn yo leve pi bonè, yo dòmi pi ta. Se yo yo plis maltrete. Choute yo. Twalèt timoun, tout bagay, epi se bòn ane w vin swete m, kot bòn ane sa ye la? Bòn ane cheri. Se nan betiz ou vin pase, pito w te swete m erez ane pito. Se pa menm bagay? Pito al lakay ou mesye. Aprann di fanm yo erez ane pou mwen tande, lè nou bezwen konvenk yo. A bòn ane w la pou mwen tande. Lè nou bezwen konvenk on fanm, pito nou swete l erez ane. Paske bòn yo merite onè avèk respè. Al lakay ou pou mwen silvouplè. Pase bòn nan kaka.